Kòman nou ye? E videyo sa, m vin fè l, se si ke li enpòtan anpil, anpil, anpil pou moun k ap rantre Chili yo nan moman. Paske Chili pran de desizyon la, m panse ke li enpòtan pou nou konnen yo, se sa k fè m vin fè ti pale avè nou. E avan mwen rantre nan sijè ke m vle pale avè nou an, pa bliye avantyè yo te kenbe 22 Ayisyen ki te rantre avèk fo tès kowonaviris nan Chili. Donk, nou konnen sa sa vle di. Gen Chilyen, gon Chilyen ke yo te kenbe ki te antre a yon fo, yo te arete misye, yo te fè l peye multa. Men Ayisyen yo menm ta sanble ke yo lage yo san ke yo pa fè yo peye anyen, yo pa ba yo pyès amann, yo jis lage yo. Donk, m pa konnen vrèman non, men yo lage yo, yo pa di si yo fè yo peye multa, si yo fè pran okenn sanksyon kont yo. E ok, sa ki enpòtan, sa m vle vin pale avèk nou la kounye a, kèlkeswa moun k ap antre Chili, si w soti o Brezil oubyen menm si w te fè skal o Brezil, nenpòt jan depi w diran 14 jou yo la, depi w te pase o Brezil, wè pa wè, gouvènman chilyen an ap fè w al fè karantèn nan yon otèl ke espesyalman y ap mete pou sa. Lè nou di otèl lan, pa kouri kontan, paske otèl lan se ou k ap peye l. Se pa gouvènman k pral peye l pou ou, se ou k ap peye l, men obligatwaman ou sipoze ale andedan otèl la. Pa egzanp, Irland, kòman yo fè l? Sa gen anviwon prèske yon mwa ke m rive an Irland. Kijan yo fè l? Yo mete w nan yon otèl, otèl lan se ou k peye l, ou jis gon pri, pa egzanp, 14 jou, e yo, wè pa wè obligatwaman, si w rive an Irland, pou nou pa di se diskriminasyon, se Chili, se si, se la, an Irland ou fè 14 jou, 14 jou an, ou peye 2000 ewo pou fè 14 jou an. Sa vle di ou pa ka soti deyò, men yo tou ba w tout bagay andedan. Mwen imajine m ke se konsa l pral ye Chili, Irland yo gon otèl espesyalman ke yo mete pou sa, ou peye 2000 ewo, e si w pa peye 2000 ewo an, y ap fè w peye yon amann 3000 ewo, e w ap pran yon mwa prizon. Sa vle di kounye a m panse Chili li menm li nan menm chemen an, paske se moun sa yo Chili ap swiv. Paske Chili panse se an Ewop li ye li menm. Se ke Chili kounye a li vin avèk bagay sa, si w soti o Brezil, w ap antre Chili, wè pa wè ou oblije pase nan otèl pou al fè karantèn, e otèl sa, se ou k ap peye l. E ou p ap ka sòti lè w nan otèl la, li pwobab pou fè 3 jou, 5 jou oubyen 10 jou, tou depandamman de tès ke ou pral fè an tou. Men obligatwaman, ou oblije pase nan otèl la. Menm si w gen tès ki di w negatif ou pa, ou oblije pase nan otèl la. E lè w fin rive sou twazyèm jou a, minimòm yon 72 è de tan, men lè w rive sou twazyèm jou an, yo kapab fè w fè yon tès kowonaviris. Si l sòti negatif, yo di w al fin fè rès karantèn nan lakay ou. Si l sòti pozitif ke ou gen kowona tou, y ap di w konsa pou yo voye w nan yon lye sanitè, kote yo menm la ou p ap bezwen peye, se yon lye ki la pou sa. Men otèl la, wè pa wè, ou oblije al ladan l depi w soti Brezil. Apati de jodi a menm. Men, apati de 31 mwa sa la, nenpòt moun ki antre Chili, ke se swa ou te chilyen, ke se swa ou te ayisyen, nenpòt nasyonalite ou te ye, ke ou te sot nenpòt kote nan mond lan, ou oblije pase nan otèl pou fè karantèn nan, e se ou menm ki pral peye, e se ou menm ki pral peye otèl sa tou. Sa vle di, m espere ke nou konprann, paske ti videyo sa li vrèman enpòtan, m swete ke nou konnen l, lè nou rive pou nou pa di se rasis, pou nou pa rele pou nou di yo sesi yo sela. Donk, m espere ke nou konprann, nou tande. Menm si nou wè kè m pa twò kontan jodi an, men m fè le maximum de mwen m ba nou.